Nou menm nou konsyan de sitiyasyon an, se pa de movèz fwa, dayè depi nou la fòk nou bay sèvis. Men malerezman, mwayen fè nou defo, paske nou konnen depi lè prezidan Jovenel regrete memwa te la, li te fè meri a kado 2 konpresif, yon bako lodè, yon bobcat. Men malerezman nou pa t janm gen papye materyèl sa yo. Ki ve di nou pa gen swivi administratif nou ka fè oprè de moun ki te oubyen enstitisyon yo ki te vann leta materyèl yo. Nou ka fè sèvis nan yo? Non, gen sèvis ki fèt nan yo, men gen pwoblèm materyèl la gen, se retounen pou ta va retounen l oubyen yo ranje l oubyen yo ba w yon lòt. Paske yo gen defo fabrik, tankou moun ki teknisyen nan sans sa ka konprann sa m ap di a, tankou tout konpresif yo gen menm pwoblèm. Kit se o nivo Kap Ayisyen, kit se sa SNJS genyen, kit se sa meri Libonad oubyen lòt meri genyen, yo gen yon sèl pwoblèm, se pwoblèm veren. Sa vle di gen kote pèl la rive, sa k rale fatra sa nou rele konpresè a, li tonbe, li vin pa ka kenbe. E lè ou voye li nan yon garaj isi, ou ranje l jodi a, demen li tonbe, ou ranje l maten, li tonbe aprè midi. Ofiramezi, lè sa ou konnen, lefètke li pa pran sèvis li dwe pran an, lè sa materyèl la fini pa epwize. Epi nou gen 2 lòt konpresif joun anbasad Taywann te fè meri a kado. Nou sonje nan peyi lòk, yo te mete dife nan yonn, Fò Sen Michèl. E se yon grenn nou gen la k ap fonksyone. Sa vle di, meri a pa gen materyèl pou ta fè kòlèt a domisil on fason pou moun yo pa jete fatra nan lari a. Dezyèm pwoblèm ki gen ki fè vil la toujou sal, e l ap toujou sal, se paske mache yo se nan sant vil la. E pa gen enplikasyon sitwayèn. Paske si te gen enplikasyon sitwayèn, lè nou fè efò yo, sa vle di tout moun t ap kolabore e konsa pwòprete a te ka kenbe. Men pafwa tou, konn jwenn moun yo fè movèz fwa, yo jete fatra nenpòt kote. An nou pran egzanp, la dèyè do inivèsite Wa Kristòf la, moun yo fè la yon sit dechaj. Ou pran e devan presbitè a kote pè, yo fè yon sit dechaj. Se pou sa, nou menm nou reyini avèk lajistis, avèk lapolis, paske nou la nou menm pou nou pran mezi yo, men se pa nou k ap fè respekte mezi yo. Se sa k fè nou pran e nou, w ap tande gen mobil k ap pase nan lari a pou di moun yo machann pou rantre nan mache e moun k ap jete fatra yo nan lari a pou yo fè yon tenmpo. Paske w ap gade menm moun ki gen konpayi k ap ranmase fatra, w ap gade se nan lari a tou yo jete fatra. Sa vle di tout konpayi ou wè k ap ranmase fatra nan vil la, yo pa gen yon sit dechaj. Paske kòm nou konnen te genyen demach e anpil goumen e meri Kap Ayisyen, meri kolektivite, meri katye Moren te fè pou sit dechaj la, men jis kounye a e pwosedi a e li menm li gon jan retade.